Prezidan Repiblik la, Ekselans Michel Joseph Martelly, rann li Okay jounen dimanch 18 desanm nan. Se delege depatman Sid la, Gabriel Fortuné, ansanm ak majistra yo epi yon delegasyon ki gen ladann pèsonalite sivil, politik ak polisyè ki te vin akeyi Ekselans lan. Prezidan Martelly mache soti depi nan ayewopò Antoine Simon pou rive sou sit konstriksyon sant twomatolojik OFATMA Okay la, yon fason pou li te ka pi prè pèp la. Yon jès ke popilasyon an aplodi. Prezidan pwofite poze premyè pyè sant twomatolojik OFATMA. Nan diskou sikonstans li, chèf leta mete aksan sou enpòtans li bay sektè sanitè a ki se youn nan priyorite gouvènman li a. Mwen, m vle fè Leta yon lòt Leta. M vle fè Leta yon Leta k ap sèvi pèp la. E nou k pou soufri pou pèp la ale byen jodi a. E sa k fè m ap pale afè inivèsite, m pa pale afè konstwi palè. M mèt ret nan palè a. M gon ti wote dèyè a nan palè a, m rete l bon pou mwen. Toujou nan kad poz premyè pyè, Prezidan Martelly lanse rekonstriksyon lekòl Charles Lassègue. Rekonstriksyon ki jwenn finansman Fon Asistans Ekonomik ak Sosyal, FAES. Prezidan pwofite eksplike enpòtans gouvènman li an bay edikasyon ki se youn nan gran aks politik li pandan manda 5 an li an. Chèf leta pwomèt tou pou fè tout sa ki depann de li pou l mete yon kanmpous inivèsitè nan depatman Sid la ak nan 2 lòt depatman ankò. N ap salye timoun lekòl yo, n ap di yo konpliman. Pa gen lòt wout. M wè timoun yo la nan sal la, pa gen lòt wout. Pa gen lòt wout. Gen anpil pwoblèm peyi a pran. Se paske yo te kenbe anpil nan moun yo andeyò lekòl la pou yo ka fè afè politik. M ap di timoun yo rete lekòl la. M konnen nou dezòd, fè ti dezòd nou. Men asire nou ke chak fen dane nou monte nan yon klas. Nan sousi pou l kenbe pwomès li te fè pandan kanpay li nan sa ki gen pou wè ak ranfòsman sektè agrikòl la, Ekselans lan vizite Enstiti Fòmasyon Teyolojik, Agrikòl ak Veterinè nan lokalite Kamas, kote li rankontre ak kiltivatè zòn nan ke li eksplike vizyon li pou remete agrikilti a sou ray epi ba l plas li nan devlopman peyi a. Travay ke m gen pou m fè a anpil, donk m bezwen moun k ap travay. E nou nan yon domèn, sa rele agrikilti a, se li menm ki konn monte eskanp Ayiti oubyen desann eskanp Ayiti. Plis de 30 an de sa, nou te fè diri pou tout peyi a. Nou te konn ekspòte kakawo, menm kafe m ap pale a la a. Lajan ap antre, touris ap antre. Men lè sa a, Ayiti te kanpe sou de pye l. Nou te endepandan vre lè sa a. Men jodi a ke vant nou nan men tout pwisans yo, ou mèt tande nou te goumen, te pran endepandans lan, endepandans nou, men fòk vant nou mare e lakay, e lakay yo ke fòs la ye. Donk sa nou reprezante la jodi a pou mwen, nou reprezante espwa ke mwen genyen an, nou reprezante fòs travayez ke m ap chèche ki pou akonpanye m mete Ayiti sou wout bon jan devlopman dirab. Anpil moun ap mande manje, sèl jan pri manje ap desann se lè nou gen pwodiksyon lakay nou. M konte sou nou. Fini Prezidan Martelly fini ak rankont kiltivatè yo, li vizite yon wout ki relye wout nasyonal nimewo 2 a ak sant vil Okay la, ki pase pa Kamas. Aprè sa, chèf leta te ale nan otèl Le Manguier, kote nan yon seremoni li rekonpanse loreya egzamen ofisyèl pou ane akademik 2010-2011, ak yon santèn lòt elèv k ap briye nan divès lekòl nan depatman Sid la. Ekselans lan renouvle volonte li pou pèmèt tout timoun gen aksè a edikasyon atravè pwogram lekòl gratis li a, epi tou amelyore sistèm edikasyon an. Je me penche sur la question de l'éducation, vous savez que c'est un de mes chevaux de bataille. Vous représentez l'excellence. Vous êtes les tops des tops dans différentes institutions, dans différentes promotions. Et le président a tenu à être là aujourd'hui pour vous féliciter, vous encourager. Les plus jeunes, je comprends très bien que vous soyez jeune et que vous fassiez du désordre en classe. J'ai fait ça aussi quand j'étais jeune. M fè ti dezòd mwen tou. Mais n'oubliez pas, il faudra toujours s'assurer que chaque année, on passe en classe supérieure. Faut pas perdre de temps. Donc ça, c'est mon conseil aux moins grands. Les plus grands, je suppose que vous avez déjà compris que la vie n'est pas facile. Lekòl, dèfwa, se pa enteresan pou lèzanfan, men je vous dis que l'école, c'est la meilleure façon de se créer une possibilité de succès à l'avenir. Donc, je compte sur vous. Restez penchés sur vos études. Prenez-les au sérieux. Et moi, de mon côté, je ferai de mon mieux pour reconnaître ceux qui font le plus d'efforts et qui réussissent. Prezidan rankontre tou divès òganizasyon popilè ki ba li doleyans yo. Aprè li fin koute yo epi pwomèt ke l ap travay pou reponn ak doleyans sa yo, Prezidan Martelly pwofite envite yo pou fè dyalòg epi mande yo pou respekte byen Leta ak byen popilasyon an. Nenpòt ki pwojè ke w vle, ke bò ou veritab, ke w vle l pou pòmdetè, ke w vle l pou nenpòt ki bò, se pou pase pa delege a oubyen pa otorite lokal yo pou yo rive bò prezidan an, paske prezidan an pase nan veritab, li konn li wè pwoblèm nan. Men pou kantite pwoblèm ki genyen, se pou n òganize nou pou n konnen kisa ki se yon priyorite nan zòn nan, e pami tout sa k priyoritè yo pou n wè kisa ke n gen lajan ke n ka fè nan moman an. Nan aswè, chèf leta fete ak popilasyon Okay la. Plizyè milye sitwayen te resevwa kado Prezidan Martelly te pote pou yo nan okazyon an. Moun ki gen plis chans yo jwenn motosiklèt, men tiraj ki te plis enterese popilasyon an se tiraj ki t ap pèmèt yo genyen yon pikòp doub kabin. Kondisyon pou yon moun te patisipe nan tiraj sa, fòk ou te fèt 18 desanm, dat ke tiraj sa t ap fèt. Gadon machin yo pral genyen, gadon machin. Mwen te fin deside pou m swiv prezidan. Mwen te fin deside pou m swiv prezidan. Happy birthday to you. Nou menm ras nwa, se nou k make listwa. Nou gen fyète, rasin nou se Lafrik. Nou se manman libète, menm lonbrik. Mèvèy nou fè make ak lonè. Dieu Tout-Puissant, car mon cœur considère tout l'univers créé par son pouvoir. Et Bèje mwen se yon wa damou. Bonte li p ap janm fini. Si se li menm ki sovè mwen, mwen p ap janm manke anyen. O wi, m temwaye. O wi, m temwaye. O wi, m temwaye. M temwaye Bondye. Nimewo 1. Nimewo 4. Sa k pase la? Enben, se yon konplo. Moun yo genlè konn kiyès ki genyen. Mèt ba li l! Nou vle m ba li l! Men zafè an. Bese pran zafè an. Bese pran zafè an. Mèt machin ou an. Monchè, m felisite w. Fòk ou moun te genyen, fè lapolis akonpaye w. Pran pikòp ou ale. Prezidan Martelly konnen sitiyasyon popilasyon ap viv nan kat kwen peyi a. Travay la pa fasil. Pataj, solidarite, men nan men, youn ede lòt, epi konsyan ke devlopman peyi a chita sou do chak grenn Ayisyen, se sa k ap pèmèt Ayiti soti kote l ye la. E konsa tou, pèp la ap santi chanjman ap soufle sou peyi a tout bon vre.